Èske w wè m mouri? Okontrè, men gwòsè m vin byen bèl, byen fre. Epi tou, se li menm k ap mache dèyè m kounye a. Ou konprann sa m di w la? M panse ke konsèy sa ap bon pou ou wi. M ta swete lè m tounen pwochèn fwa, m pa jwenn ou konsa ankò. Mèsi pou konsèy la. Oh! Gade figi ti gason mesye! Tèt chaje. Antouka, m p ap rete non, m ta swete pa jwenn ou menm jan ankò. Ok. Bon, m ale wi. Ok, mèsi. Ah, konnen w pral di ke m antre nan zafè w. Mwen jis fè sa pou w ka jwenn chans pou w retire tout haine ki nan kè w. Monchè, m ap panse a sa k pase yo. Men m pa kwè w te ka panse avè bagay sa yo ankò. Men tout bagay sa yo pase, ou pa nan panse avè bagay sa yo ankò. M renmen lè yon nèg ban m tan epi mwen menm pou m ba l tan. Mwen sere pou m fè fwaye. Pwolonje tout mwen. M dakò men pa gen pwoblèm. M t ap pale bagay sa yo ou konnen paske lè m renmen anpil e m ap fè misye wè m ap kite lòt moun wè m ap renmen misye. N ap mache sou tras la toujou. Wi. Mezanmi pou yon fanm mete yon nèg nan tap nan eta parèy hee mèt la humm oh talè se pa Nelson ankò ki anba menm ti pye bwa sa non non fòm al wè sak pase. Se pa ou menm sa Nelson talè se yon pran ou pran pou toujou anba pye bwa sa ou menm epi ak menm ti rad m te jwenn ou avantyè a. Panse m ap panse avè fi a konsa cheri. Talè. Ah ou toujou nan fanm sa toujou piti. M pa wè lòt moun devan m apre li menm. Antouka banm di w, ki fanm ki mete w nan eta parèy sa? Kòman l rele menm pou m wè si m ta rekonèt li, m ta ede w? Ah, ti dam ki rele Manyolita. Manyolita, Manyolita. Oh! Non, talè. Men m rekonèt manzè. E tou avanzyè m wè l li avèk yon ti gason kòmsi m wè l ap fè womans pi ba a. Wi, se li menm ki mari l la ki rele Samy. Sa vle di, se li menm ki pran n nan men w lan? Wi, se li menm, se pwòch la. Ey! Danje pou lapolis. Adje! Men antouka pitit, m te ba w yon konsèy, poukisa w pa t pran sa m te di w la? Humm. Men, m ap poze w yon kesyon tou, ou gen mari? Bon, wi mwen gen mari. Sa k pase? Pase nan pozisyon m ye a la, se yon fi m ta renmen retire m ladan l tou. Humm. Enben, men, m dakò se yon fi k pou retire w ladan l, men jan w ye la, ki fi k pral wè nan ou, jan w ye la, jan w mete w la, m kwè se frechè pou mete, jèn jan w mete deyò pou w ka konvenk kèlkeswa fi nan lari an. Men m panse w wè nan kisa m ye, m panse w te ka fè yon bagay mwen, paske m pa ka rete konsa. Antouka mwen m pap ka fè anyen pou ou paske mwen gen moun deja. Men m ka kòmsi al pale avèk li pou ou, mwen rekonèt li. M ka di l sa w ap andire. Men tou ou menm, ou dwe leve w tou nan pozisyon sa ke w ye a. Se pa anba pye bwa sa mwen ba w ti se lapriyè w ap lapriyè a, e pa li menm ki pral retire w ladan l. Men pa gen pwoblèm, m ap chanje, men si w ta wè li ta pale ansanm avè l, l ap bon pou mwen anpil. Èske w ap fè sa pou mwen? Ya, m ap fè sa pou ou, men se achte bèl tenis, bèl mayo, ou konprann sa m di w la, pantalon, bagay byen fre, mete w santi bon pou pase, pou fè kòmsi w pa wè manzè, epi w ap wè li menm ki pral vin dèyè w. Ah ah. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Antouka pitit, m ta swete w pa rete la ankò. M ta swete lè m retounen, pou m pa jwenn ou anba ti pye bwa sa ankò, paske ou pa majisyen. Ah ah. Dakò. Mwen, kòm li di m sa la, mwen, li pral kote demwazèl la, mwen pral pale avè l, mwen, m pral chanje la, mete lòt tenis la pou mwen, mete rad sou mwen, m bay frech pou mwen. Lanvi, lanmou s on ti jwèt tout ti vis, li baze plis sou sakrifis. Depi w ladann e w ap mal jwe, w ap sezi wè ou pa mouri pou ou y ap chante rest in peace. Premye fwa m te damou konsa, m p ap ba w manti m te fon fo pa pou telefòn ki pran fo pa lè m avanse pi gwo kochma relasyon n pa t baze pou sa se movèz fwa w ki mete n la o koupidon m konnen ou la e w p ap kite m nan. Vin la. Men m ap fè ti pipi la, wi, men m ap kite w chita la. Talè m ap vin kote w, wi. Ah, ok. Ok, m chita la, m ap vini talè. Dakò. Sa w ap fè la, madanm? Kòman w ye? Sa bon la, e ou menm? M te mèt chita? Wi, ou ka chita. Ay! Sa k pase? Ah, manman m la, m pa di non. Ou t ap fè womans piti, ta ban m ak kòm nan men w. Wi, mennaj mwen la, wi, m ap fè yon ti womans. Oh oh! E zen? Enpòtan se mwen. E ou menm? Ou konnen m la, m ap swiv. Kòman mennaj ou ye? Mennaj la pa pi mal non, mennaj la anfòm. Kontan sa. E ou menm, mennaj ou ye? Li trè byen, gras a Dye. M ap moute. Ou di mennaj ou byen, men m raple m avantyè. Alò, nou rekonsilye. De kiyès? Kòman de kiyès? De mennaj ou a, moun mwen te konnen an. Samy? Non. Nelson? Nelson. Non, moun sa pa nonm non ankò. Sa fè lontan. Oh oh! Talè bon manje kòm. Se bon jan w ap ban m la, piti. Wi. Bon vèsyon. Bon bagay. Ay. Moun sa pa non, jis mwen la ankò menm. Men sa k pase? Li pa nan kràn tèt mwen. Poukisa w kite l? Pou ti gason. Tout yon jounen, mete l anndan yon kay, m pa sòti, anyen, pa m sòti, pa m mande m sa m pote pou vann, anyen menm. Antouka pitit, avantyè mwen t ap sòti. Bon, de fwa m rankontre l. Men jan m rankontre ti gason. Antouka, ban m di w, ki fanm ki mete w nan eta parèy sa? Kòman l rele menm? Pou m wè si m ta rekonèt li. M ta ede w? Ti dam ki rele Manyolita. Manyolita. Ay non, misye grav anpil. Misye ap soufri anpil koz de ou menm. Li pa ka soufri. Li ban m yon pitit, li pa okipe pitit la nan men m, li lage l nan men l. Malgre sa, m te konn toujou ap pran pasyans. Li pa janm gade de sa. E lè m ale a, li konn valè m. Lè konsa mwen menm m pa ret sou li. Kounya li menm menm pa m nan. Li ban m tout enpòtans mwen. Ay, pitit, yon konsèy ke m te kapab ba ou. Piga ou wè mokoloko ou panse se jelatin non pitit. Paske, rezon k fè m ka di sa, avantyè m jwenn li lòt bò a, m ap pale ansanm avè l, li rete anba yon ti pyebwa, li tou sal, li mèg, li piti, li tèlman lèd, m sezi, m mande l sa k pase. Premye fwa, kounye a la li di m konsa se yon ti dam k ap ba l pwoblèm, m di bon ki ti dam epi bon m ale paske m te prese m pa t fè anpil vèsyon long. Aprè sa, m rerankontre l ankò, m mande l kiyès epi li di m se ou menm, m di o men m rekonèt ou. Gon lè m te wè w t ap fè womans, bagay sa yo, m panse se te li menm. Ou konprann sa m di w la, m te prese. Men sa w ap di m la yo la, ay non. Fò w fè jan pou misye. Mwen m pa t konn jwenn sa yo nan men m, m pa ka fè anyen pou li. Kounye a la nou kite l nèt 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 nèt. Ah monchè pitit, kòm se fanm a fanm, m panse w ta remanye bagay yo, repanse pou li. Mwen m te konn ap fè chen nan pye l, li pa t janm konn enpòtans mwen, pa t janm konn valè m. Kan m jwenn yon lòt moun ki ranmase m, se lè sa li konn enpòtans mwen. Se vre. Pa nan li ankò. Men m panse si l pa ba w tan tou, ou menm tou ta chèche konn poukisa l pa ba w tan. Li ka te paske l ap travay, gen gason k konsa, li fatige. Nenpòt ke l ap travay, li ap sot travay, m konnen m fatige, men omwen, e pa pou di w, ou vin sot travay pou sòti ankò. Pandan w sòti an, mwen ban m tan. Si w te kouche omwen m ta wè e fatige w fatige, ou pa kouche annik ou soti pran telefòn mwen. Epi pitit mwen ou pa pran ka m anyen. Antouka pitit, antanke zanmi w, gon pwovèb ki di piga w jete chodyè vye pou chodyè nèf. Tou nouvo, tou wouj. Evre? M pa prete non. Sa, ebyen dakò, m resi jete sa k wap itilize sa. Bat pou chodyè nèf pa pete nan men w pitit, wap toujou bezwen chodyè vye. M ale wi bòkò. Ebyen, n ap wè. M wè kè w kontan wi sè m. Ebyen w konnen. Se zen. Dakò kòkòt, n ap pale. Ebyen ok cheri. M swete w panse ak sa wi. A? Moun sa pa nan may mwen. Sexy fat. Sa manzè. sa y ap vin di m la? Kounye a m gen moun mwen ap pale de yon moun ki pa menm pran ka m menm, vin ban m konsèy de li.